Zam sa a, sa w fè avè l? M di w, m touye moun lè m al nan gè, nan echanj de. Ou konn al nan gè? Vrè mari m nan konn voye m al nan gè ansanm avè l. Bon, li konn mwen m kenbe M14 la. Ou konn tire avè l? Wi. Ok. Li menm ki moutre m. Ok, ann ale. Gen youn ki rele MK 45. Gen youn ki rele T4. Gen yon lòt zam yo menm pa konn non l. Li long anpil. Li gen 3 pye. Lè prizon bay penitansye a ta pral kraze a, mari m nan t al avè m. M te nan tire a tou. Arive yon lè m tèlman nan tire a m pèse nan pye, m pran bal nan pye. Tankou lè m pral nan gè, yo konn ban m yon bagay pou m pa gen kontwòl tèt mwen. Kisa yo konn ba w? Yo konn ban m bwè Florida melanje avèk diven. Ou pa gen kontwòl tèt ou? Wi. Paske depi w bwè bagay sa yo, ou vin anraje, je w vin wouj, ou vin vle pou ta fè nenpòt aksyon.